Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la ki se Sot TV Media. Jodi a nou retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti rezime de zen ki te pase nan jou avan yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou nou ka ba w rezime zen yo. Kòm nou konnen deja ke Wendyy te lage yon mizik kote gen anpil atis te reyaji, gen anpil atis ki te kontan retou King nan, konsa tou gen atis ki pat satisfè de mizik lan. Egzanp Kolonèl, Bob Kayou avèk Fantom. Men nan 2 jou, King nan fè 1 milyon views, moun sa yo te deside pou yo vin mande King nan eskiz pou sa yo te di a. Donk nou konnen Kolonèl te mete ajenou kote li t ap priye sent chinwa yo silvouplè pou yo padone l pou sa l te di a. San nou, m pa t ap anyen, man. So, m santi a tout fyète m, a tout fòs mwen ke m mande nou padon. M p ap janm di sa ankò. So, nan moman, eskize, eskize fanatik mwen yo. E pwòp kòb nou ankò, m bay. Paske nou menm ki ban mwen, epi tou m met bay mwen. Si m pa di l, m ap twouve sa p ap fè m byen menm. Nan menm moman an tou, Mechans-T te soti 3 pwojè. Gen youn nan yo ki te genyen 2 fi ki trè rèd nan rap la ki se Scandy avèk Kimberly. Dezyèm pwojè a te gen Fantom sou li, twazyèm pwojè a te genyen Ken-FS avèk Blaze One, kote Mechans-T te tou bif King nan pou l di l ap kanpe an King menm si Chichi ta voye sèl sou li. E nan menm moman sa tou, Bob Kayou te tou sòti yon mizik Chinwa pa konn nwa ke li te bif Wendyy. Se ke tout moun sa yo ki te bif King nan, King nan pa reponn youn nan yo. Se la nou mete fen nan videyo a. Pa bliye bay yon like, pataje, kite yon kòmantè. Bye bye tout moun. M ap tande nan yon lòt videyo.